avèk lòd Letènèl pase l, epi li pral kòmanse bay bèt yo non. Men, m pral fè w wè nan yon ti tan tou kout, kote Adan santi nòmalman, avan menm ke l ay bay bèt yo non, li santi fò l ta gen yon moun bò kote l. M pral fè w wè sa toutalè. Mentenan, Adan kòmanse pou l pran bourik, li di men kòman w rele, li pran tout bèt yo nèt, li ba yo non. Mentenan, Dye pral vin wè kè Adan, Adan santi ke li menm, tout bèt yo gen parèy, li menm li pa gen parèy. Epi se konsa, Dye pral fè Adan tonbe nan yon pwofon somèy, li pral retire yon zo nan kòt Adan, epi li pral fè fanm nan. Lè Adan reveye, Adan pral di ke, Voici cette fois, men pawòl ki fè m di w, Adan te anvi akwoche l avèk yon bèt, avèk yon moun, men l pa t genyen. Voici cette fois. Bondye beni w wi. Yon bagay kòmsi m pa t swaf, m pa t anvi, ou ban mwen l, mèsi. Epi m fini. Men Adan te santi l gen pwoblèm lè l gade bourik avèk parèy li, lè l gade chyen avèk parèy li, lè l gade lyon avèk parèy li, epi li menm poukont li. Kòm Adan pa gen pouvwa, Adan pa di anyen. Labib pa di Adan di anyen. Men Dye ki omnisyan, li wè sa k ap pase anndan Adan. Epi l kreye fi a, li fè fi a pou Adan. Adan pral di, Voici cette fois. Se pa bèt yo ki sanble avè m. Se pa chyen ki sanble avè m. Voici cette fois. Celle qui est l'os de mes os, chair. Mwen santi nesesite pou m di avèk nòmalman frè Naël, Voici, cet après-midi, celle qui est os de tes os, chair de tes chairs, ki se mademwazèl Maudeline Mathieu. E otomatikman, deklarasyon sa fin fèt, ou santi genyen sa k rele yon sòt de konpatibilite antre Adan avèk Èv. Bondye beni wi. Mwen santi gon sòt de konpatibilite. Otomatikman Adan fin wè Èv. Li di sa se moun pa m nan. E pa gen anyen k pou separe m avè l. N ap rete kole, n ap rete atache. Mentenan, yo pral avanse pou di ke se poukwa l'homme quittera son père et sa mère. M vrèman dezole, yo fè m p ap ka preche mesaj la. L'homme quittera son père et sa mère. Nan fòmasyon prenipsyal ke m t ap fè pou yo, mwen te eksplike yo. Mwen te poze kesyon avèk frè Naël. Ou soti jis a Tomadyo. Kisa w vin fè nan Igwey menm? Ki moun ou gen nan Igwey? Pou lye kote w soti a, ou vin nan Igwey. Mwen di Naël, ou gon kay pou dòmi, ou manje kote w ye a, ou mete rad kote w ye a, men sa w vin fè la? Ou travay. Mwen di avèk sè Maudeline, lakay ou jwenn tout kote, ou jwenn kay pou dòmi, ou jwenn manje, ou jwenn tout bagay. Men gen yon bagay nou pa jwenn. E se li menm Naël ap chèche, se li menm Maudeline ap chèche. E m santi m resevwa yon revelasyon pou m di, a chak fwa m wè yon moun marye, ou bay bagay latè, ou bay vye bagay k ap pase plis enpòtans ke lanmou ki gen nan maryaj la, m santi w tankou yon egare. Bondye beni w legliz la. Konprann byen sa m di w la wi. Naël te konn manje kote li al te konn travay. Maudeline te gon kay pou l te dòmi. Men kisa y ap chèche menm? Y ap chèche lanmou. Men poukisa jodi a paske Naël di Maudeline yon pawòl ki pa bon, olye pou Maudeline konnen lanmou an pi fò, anpi l bay Naël do. Bondye beni w wi legliz la. Nan fòmasyon prenipsyal mwen fè anndan legliz la, mwen aprann moun ki pral marye yo, lanmou nou pi fò ke tout bagay. E w bezwen konnen. Antanke moun a moun, Modeline sot on zòn, Naël soti yon zòn, se pou nou gen pwoblèm menm, paske kisa k fè moun moun, se defo w avèk kalite w ki fè w moun. Ou pa ka di w renmen m, epi se sèl kalite yo renmen. Èske pa gen anpil demwazèl ki poko janm kite pipi nan kabann non? Lè sè Modeline ap pipi nan kabann frè Naël fò reziye w wi. Se pa pale l mal non, frè Naël pran rad yo met nan solèy. E pa pale mal, si pou lave yo, lave yo. Kiyès k ap pipi a? Madanm w k ap pipi. Ay piga moun konn sa. Pa pote pastè plent. Lave. Nan kalson yo. Mesye yo konn pa fin siye nèt. Wi. Sè Monik si wap lave kalson an ou wè gen kèk ti bagay jaune ladan wap pote plent. Reziye w fè travay ou. Se pou konnen, an depi de tout defo Nayèl ka genyen, lanmou nou pi fò. An depi de tout defo Modin ka genyen, lanmou nou pi fò. E avèk sa n ap pote viktwa. Gason an kite manman l avèk papa l, li vin atache l avèk madanm li, avèk mari l kote yo vin fè yon sèl. Jodi an se pa amèn. Jodi an se pa manje non ki mete Nayèl la. Jodi an se pa kay ki mete sè Modin la. Jodi an se pa lajan paske yo te konn fonksyone andeyò de yo. Nayèl te konn fonksyone san Modin, Modin te konn fonksyone san Nayèl. Jodi an si yo ka reyini la aswè a se lanmou. E nan tout sitiyasyon, lanmou sipoze triyonfe. Love qui te son père et sa mère. Yo poko vèsè a sa non. Pa bay tèt ou lè m ap fini kounye a. L'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme. Men byeneme, nou bezwen konnen Moun sa yo ki pral antre dans les liens du mariage, yo bezwen sipò nou anpil. Sipò priyè nou, sipò konsèy nou, asistans nou, yo bezwen anpil. Paske se de jèn. Gen de moun, paske Sendomeng se la grande mode, moun nan viv nan kay avan l marye. Men de grenn sa yo Bondye fè gras yo poko viv nan kay. E m ap retounen ba nou konsèy la ankò. Kèlkeswa sa nou ta genyen antre nou, se moun a moun nou ye, se pou n konnen lanmou pi fò. L'homme et la femme étaient tous nus, tous deux nus. E yonn pa t wont lòt. Mes frères et sœurs, la nudité se senbòl entimite. Ban m repran pou nou, m pa vle ale twòp fransè non, e ban m ale on jan kreyòl pou n ka konprann. Lefètke m rete toutouni devan madanm mwen, sa se senbòl entimite. Paske menm si w wè jodi a nan lari a, mesye yo ap vann kò yo, medam yo mache toutouni, Letènèl pa t voye n pou n te viv konsa. Non. Letènèl pa t voye nou pou n te viv konsa. M pa vle pou m chanje bagay la nan dimanch maten non. Depi yon machandiz ap pwonmennen l pa bon. Depi yon machandiz ap pwonmennen pastè l pa bon. Yon machandiz lè l fin pase, li ekspire, epi nan depi w 15, depi w 10, depi w 5, ap pwonmennen. Gen yon machandiz moun ap mache toutouni. Machandiz lan gate deja. Bon eskize m wi bon dimanch maten fè m gras padone m pa konnen si gen moun k ap tande la tou men si Letènèl mete l fò m di. Gen wè machandiz la pwonmennen s on machandiz ki gate deja nou ki ou toute fi kit ou se gason. Mentenan otomatikman ou wè de moun yo ni sa se senbòl entimite. Paske kò moun fèt pou kache. Kote pou wè yo, Letènèl mete yo pou wè yo san pwoblèm. Pa gen pèsonn moun ki ka di m bon sache m ap met nan vizaj mwen ou pa wè kiyès sa. Non. Pa gen pèsonn ki ka di m mache avèk yon gan ou pa wè pla men m. Kote pou vizib yo, Letènèl kite yo vizib. Men otomatikman kote k pa dwe vizib yo, Letènèl mete nan mande pou kapab mete rèd sou ou. Otomatikman ou gen yon moun ou kapab rete toutouni devan l. Sa se senbòl de lentimite. Entre la femme et l'homme. E pèsòn moun pa gen dwa wè kò Naël aprè Modeline, pèsòn moun pa gen dwa kò Modeline aprè Naël. E sesi aprè yo fin fè deklarasyon sou yo pou lavi. Entimite se senbòl de lanmou. M pa ka pa avè w. Ou pa ka pa madanm mwen. M ap lage kò m ba w. Bondye beni w legliz la. Bondye beni w. Gade yon lòt vye pawòl ankò non Letènèl mete sou tèt mwen se bon Letènèl sa gen òrèy men li pa fè m bay viktwa non. Gen de moun se jounen yo vann. Bondye beni w legliz la. Gen de moun se jounen yo vann. Ou pa bezwen kòmsi te mari yo te madanm yo pou yo lage kò yo ba w non paske se jounen bout kòd yo vann. Waw! Gade moun non sè Modeline reyini avèk frè Naël gade moun non. Bèl bagay. Ou konn son moun ka vann bout kòd ka vann bout kòd ka reyini tout moun sa yo? Non. Sè m gen pwoblèm la wi paske mwen m konn avèk mesaj ou ka gade bib la nan menm la m pa gen anyen kòm papye sèke depi m ouvri Letènèl li menm li di sa l gen pou l di a. Moun kap vann bout kòd pa ka reye tout bèl moun sa yo. Bondye beni w wi, pa ka reye tout bèl bann moun, bèl moun sa yo, moun soti byen lwen. Gen moun la ki soti Etazini, gen de moun la ki soti Kanada, gen de moun la ki soti, m renmen di l yon jan atomadjòl pou moun yo ri wi. Moun soti la jis atomadjòl. Yo pran, e sa m di w lan? Men. Sa se moun kap fè bèl bagay ki reyini moun konsa. Men eske Bondye pa gon plan pou ou tou men Bondye gon plan pou ou petèt ou soti deyò ou kite plan men Bondye gon plan pou ou. Nòmalman la nidite se senbòl de lanmou depi ke m ka ret toutouni devan w konnen ke m renmen w. Adan avèk Èv nan jaden an yo rete toutouni yonn pa wont lòt. Nòmalman sa ke n rele nidite a li se senbòl de senserite. Jan gwoup la tap chante l la. Si m ka rete toutouni devan madanm mwen, sèke m sensè avè l. Pa bliye non, tout bagay sa yo m ap di w la ap pase nan peryòd premyè dispansasyon, premyè alyans, ki se te nòmalman peryòd de linosans. Se ke lòm e la fanm yo pa konnen anyen. Bondye ini yo pou yo viv, y ap viv. Se menm jan jodi a, Nayèl avèk Modeline, menm lè nòmalman yo te ka gen lespri pou lòt moun, men pou yo de a, otomatikman, nòmalman, e nòmalman, e yo fin marye yo la, tout bagay fini al lakay yo, pa gen sekrè ankò. Gwoup nòmalman Harmonie des Anges soti Nayèl s on vye machin ki pèdi fren. Non, e pa konsa. E bezwen moun ki nan ki moun nan pitit fim nan Nayèl pral pèdi fren an. Mezanmi, an nou vin redi fè pitit fi on nèg pral pèdi fren ki bò? Nayèl souple, al fè yo ranje fren w. Depi maryaj la fini, al fè yo ranje fren an pou ou, paske menm bagay pèdi fren an m pa ladan. Ou konn yon bagay ki fè m etone? Sè Modeline kontan sèl frè Nayèl pral pèdi fren an. Sè Modeline kriye wi. Bagay nan pa wout nan men sinon Sè Modeline kontan li li ozanj frè Nayèl pral pèdi fren. Bondye beniw legliz la. La nudite ankò yn fwa se senbòl de fidelite. Banm kanpe rès yo paske m te gentan pat ka preche banm kanpe rès yo banm di yon bagay. Adan avèk Èv nan jaden an yo wont, yo ansanm, yo nu, yonn pa janm wont lòt, eskize. Andedan kay la, otomatikman ou wè gon pwoblèm wont. Gon bagay ki pa mache. E m ap di nou, nan tout domèn nèt nou sipoze toutouni, ni Nayèl, ni Modi, nan tout domèn nèt, toutouni! Konn sa l di a. Talè, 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 talè. Kote papa sè Modi? M te wè l la wi. Ah ou gentan kanpe? Ok, l abiye menm jan avè m. M gentan kanpe. Kote manman sè Modi? M te wè l la wi. Kote? Dakò, m wè w, nou mèt chita. M pral pote pèp la plent. Gen de pafwa paran yo marye pitit fi yo, yo ba yo kèlke bout pantalon pou lè bagay la mare pou fi a mete. Si n te bay sè Modeline bout pantalon, kòmanse bay pran yo nan men. Si se aswè a k pral gen rèl mesye pap gen rèl. Ou wè moun sa li mouri pou jou Jezi vini. Pap janm pa gen rèl. Gade! Nan tout bagay nèt! M pa nan paran kòmsi k ap voye pitit yo avèk bout pantalon, bout djin pou fi a dòmi fò l mete on premye, on dezyèm, on twazyèm, on katriyèm, on senkyèm, machann pen paw ye. On twa, oh ki koze sa. Gen de gason tou paran yo voye yo. Yo met kle nan pòch la. Yo met kle. Yo met kle nan pòch la. Gade tout, gade. Fi a te mèt ap mouri la. E pa mele w men gen kòb ki sere. Ou sipoze toutouni nan tout bagay nèt. Nou sipoze toutouni nan lajan. Nayèl pa ka gon kòb l ap sanble Modin pa konnen. Modin pa ka gon kòb l ap sanble Nayèl pa konnen. Otomatikman nou konsa nou pa toutouni. Ban m prese. Li pa lojik pou manman sè Modin gen plis enpòtans pase Nayèl. Nou pa toutouni. Li pa lojik pou fanmi Nayèl gen plis enpòtans pase Modin. Tout sa Modin fè nan kay la, tout tan fanmi Nayèl pa pale. Fanmi an pap mache. Se lè fanmi Nayèl pale. Non men kijan pou fè l? Cheri men kijan pou fè l wi. Manje a pa bon. Manje a pa bon non. Li gen sèl. Non. Nou pa sipoze konsa. Nou sipoze toutouni nan tout bagay nèt. Nan dyalòg nou sipoze toutouni. Pa gen kesyon bagay kòmsi Modeline deside li fè afè l pou kò l. Ah m achte sa wi, m achte tè sa wi, m achte machin sa wi, m achte mwen gade nèg la gade l wè tout bagay ap fèt anndan kay la. Gade fi an gade l wè tout bagay ap fèt anndan kay la. Nou pa toutouni, se de maryaj chak moun marye nan kan pa yo. Mezanmi, m oblije kanpe mesaj lan la. Pou moun 3 zè m oblije kanpe mesaj lan la pou moun 3 zè yo, si e pou sè Modeline avèk frè Naël, m t ap fenk kare la, m t ap fenk kare la men m oblije kanpe la. Toutouni epi moun pa wont moun. Otomatikman nou fin marye, angajman fin fèt, tout bagay nèt fin fèt. Yo deklare ke nou mari e fanm. Tou mete sa nan lavi nou. Nou pral viv ansanm. Yonn se sekrè lòt. Pawòl mari avèk madanm pa konn pran lari. Bondye beni w legliz la. Bondye beni w. Bondye beni w. Pawòl madanm avèk mari pa konn pran lari. M pa di si nèg la ap touye w pou kite l toufe w non. M pa di si fi a ap touye w pou kite l toufe w non. Men lojikman e pa tout ti bagay pou al pale anpil, pou al di nan lari. Otomatikman Nayèl manje anpil. Otomatikman Nayèl manje anpil se 6, 7, 8 liv. Epi sè mwen di menm gentan pale. Mezanmi pastè se la ou konnen m mele. Nou ap travay frè Nayèl. Nenpòt 6 liv, 7 liv pou l manje m pa konn sa pou m fè non. Sa k pase pastè se Moza? Se yon bagay ki nòmal. Nèg la ap plede travay di. Li pa gen fi nan kay e l gen lontan l konsa. Gaz plen tout zòtèy li, gaz plen tout cheve l, men lè l vin gon madanm nan kay, se pou l ap manje an kantite. Men w gentan vin di pastè l ap manje an kantite. Men kon 9 li fin plen, li pa manje an kantite ankò. Pastè a chak lè l gade Naël, l ap di Naël, Ey! Pa gen nèg manje anpil konsa. Poutan l pa manje anpil ankò non. Li pa manje anpil ankò, men ou te gentan vann li, ou te gentan avili l. Madanm ou gon defo, ou pa sipoze al pale sa. Ou sipoze viv avè l, avèk defo a, pandan w ap lapriyè pou l amelyore. Ban m prese di nou ti pawòl sa. Frè Nayèl, gen de respè ou bay yon moun sou madanm ou, se siy ki moutre ke, alò, se siy ki moutre ke ou pa respekte l. Gen de jan kòmsi ou apresye yon lòt moun sou madanm ou, se siy ki moutre ke ou pa renmen l, ou pa respekte l. Gen de jan sè Modeline, ou trete papa w, ou trete manman w sou frè Nayèl, se siy ki moutre ke ou. pa ansanm avè l vre. Nòmalman, li di nan 1 Korentyen, e nan 1 Korentyen 7 vèsè 4, si m pa twonpe mwen, 1 Korentyen 7 vèsè 4, li di ke fi a pa gen pouvwa sou pwòp kò l. Gason an pa gen pouvwa sou pwòp kò l. Men mezanmi, si w pa gen pouvwa sou pwòp kò w, kòman w fè gen pouvwa sou lajan w konsa? Kisa k pi enpòtan pou mwen menm? Se kò m. M pa gen pouvwa sou kò m. Se madanm mwen ki gen pouvwa sou kò m. Pandan se li ki gen pouvwa sou kò m, kò mwen ki pi chè pou mwen, se li menm. Epi kon rive nan lajan, li pa gen pouvwa, monchè. Pouvwa tonbe djab, pouvwa. Èske w wè pouvwa sa a? Legliz la, m oblije kanpe, mwen koupe, mwen rache, jis pou nou kapab rive tèmine. Otomatikman Adan avèk Èv vin tonbe nan peche, yo pa ni ankò. Bondye beni w wi. Yo pa ni ankò. Yo gen rad sou yo kounye a, paske yo tonbe nan peche. Otomatikman ou wè mari a avèk madanm nan, yo gon bagay ki sekrè. M pa di si Naël nan komite legliz la, tout sa k pase pou l al rakonte madanm li non, paske gen de fi k pa gen sekrè. Gen de fi lè l tande bagay lan, olye lapriyè se zen l fè. M pa di sa, gen de gason k konsa tou. M pa di tout bagay legliz, tout bagay komite pou al lage l bay madanm nan, paske m te wè Abwaram pa t di Sara anyen lè Letènèl mande l pou l al ofri Izarak an sakrifis. E pa tout bagay pou konnen madanm, e pa tout bagay pou konnen mesye. Gen de bagay ki entim ant ou menm a Letènèl. Men, depi w gade w wè antre madanm nan mari a yo pa toutouni nan tout bagay, jan yo te ye nan jaden an, ou mèt kwè m, gon ènmi la. Bondye beni w legliz la. Ou mèt kwè m gon ènmi la, gon fòs ki pa dwe la, ki la. E gwoup mesaje di nou, nou sipoze pran lapriyè pou bousòl nou. Frè Naël, Sè Modeline, mwen swete aprè nou fin marye la, nan tout bagay, nou toutouni, menm jan nou pral ye la talè konsa, toutouni! Menm jan nou pral ye la talè konsa la. Marenn, w ap la? Sè Modeline t ap pouse yon sèl karambola. Kote sa w vin chache la? Parenn, kòm se ou k pwale, ou p ap la. Antouka, mwen m ap fon jan kanmenm pou m la oh mezanmi. E pastè M ap fon jan kanmenm. E pitit fi m, sa w di frè Frédéric, ou pa ka ale w a voye m. Mè byeneme, se maryaj. Se kè kontan se lajwa. Se bèl bagay lè de moun ap marye. M pa ka rete sanm pa di sè Moline sa. Sè Modeline, otomatikman ou renmen, otomatikman ou pa respekte mari w, ou pa obeyi avèk mari w, ou mèt kwè m ou gon lòt moun w ap obeyi. Kèlkeswa li te fizik, kèlkeswa li te espirityèl. Lè m di fizik la, sa ka rive w ap obeyi yon lòt gason. Sa ka rive w ap obeyi paran w. Sa ka rive tou se yon espri dyabolik w ap obeyi avè l ki fè w pa respekte, w pa obeyi mari w. Ou bezwen konnen mesye an se chèf kay la li ye. Li pa chèf pou l voye baton, jan gwoup lan t ap di l lan. Li pa chèf pou nòmalman pou l ap kale, pou l ap, men tou senpleman Letènèl plase l kòm etan chèf kay la. M pa swete kote nou pral rete a pou n bay pastè, pou n pa kite pastè Semoza dòmi tout tan n ap pote l plent. Mwen fòme nou, mwen pale avè nou, m fè fòmasyon pou nou. Mwen espere sa nou te pran yo, yo sèvi nou. Mesaj la pa ka gen tout bagay ladan l. Mèsi. Swetan ke tout paran, tout moun ki la, ki pa t janm toutouni devan mari yo, devan madanm yo, apati de mesaj sa. Alò moun ki koken yo, e koken wi m vle pale. Moun ki koken avèk mari, koken avèk madanm, mwen mande nou aswè a, Labib mande pou nou toutouni menm jan avèk Adan e Èv, e se si toutouni an sipoze nan tout bagay. Ke Bondye beni nou. Amen.